Aktyèlman la gen gwo tire de zam. ITAG avèk kowalisyon an k ap tire. Moun yo ap manifeste, nèg yo ap tire. Yo kont sa k ap fèt la, yo pa vle nou manifeste, nèg yo ap tire dèyè nou la. Se gwo tire ki gen de zam la. Ou tande kouzen pa m. Nèg yo vin la depi avan yè. Nèg kowalisyon ap goumen avèk gang yo pou yo met gang yo deyò nan Lachapèl. Men ITAG yo avèk swat yo moute la, yo vin mete nèg kowalisyon yo deyò, yo di bay nèg yo vag, sesi sela. Ben kounye a, kiyès k ap pete bal kounye a la? Kowalisyon avèk ITAG yo k ap mare bal la, ITAG yo pa vle yo sa fè a men. Ou wè nan kisa nou pran nan peyi? Ou wè nan kisa nou pran? Depi wè nèg kowalisyon sa yo bay vag la frè m. Nèg yo ap annik plonje sou nou. Frè m nan, mwen m t ap di w fè plas pou anba, w te pran bagay la pou blag. Bagay la vire. Apa nèg ITAG yo te de zam la, nèg yo ale, y al kouri dèyè nèg kowalisyon yo pou nèg kowalisyon yo bay vag nan batay la. Men kounya se tire nèg yo ap tire sou pèp de zam nan, nèg yo ap voye gaz menm. Depi wè nèg kowalisyon sa yo bay vag la frè m. Nèg yo ap annik plonje sou nou. Men nèg ITAG yo enpeche nèg kowalisyon yo goumen. Nèg yo fè kout san yo desann la. Bon, m pa konn si nèg yo ap dakò pou yo remoute ankò. Men nèg yo kanpe anfas kowalisyon men. Nèg ITAG yo pa vle al goumen. Men kounya anfas kowalisyon an yo kanpe. M al ranje valiz mwen la al mèt te 2 zè di maten m sou. Nèg ITAG sa yo, e bagay vòlè visye yo vin regle isi men nèg yo prèske demoute kòm kòmsi nèg yo vann de zam. Depi avan nèg yo kache anndan lekòl la yo pa vle al goumen. Men kounya se anfas nèg kowalisyon yo kanpe men. Nèg yo al tire sou kowalisyon an, lè charye rabat nèg yo fè nèg yo desann. Ebyen, nou gen divès moun ki twouve yo nan dezam ki enfòme nou genyen anpil kout zam ki ap tire nan zòn sila a. E lè n kesyone yo kisa ki pase, yo ta fè n kwè depi on bon bout tan, depi aprè atak ke bandi Taliban Mawozo yo fè sou komisarya Lachapèl lan, enben, otorite polisyè yo nan nivo depatman Latibonit te pran dispozitif pou te pèmèt gran baz ITAG ki twouve l nan komin Vèrèt lan t al mete katye jeneral yo nan dezam. Enben, depi lè a, se mesye rezistans yo ki pratikman ap batay avèk mesye Taliban Mawozo yo, ki vin pote yon fistrasyon bò kote moun ki nan dezam, ki wè ke yo pa vreman gen sekirite avèk polisye ki pratikman rive nan espas lan, e sitou ITAG yo ki gen lanbisyon yo pou yo kwape oubyen batay avèk gang, se prensipal misyon ke yo genyen. Ebyen malerezman, moun yo estime depi lè mesye yo rive, yo rete nan lekòl la, yo pa fè anyen, ebyen aprè midi an, popilasyon an te deside pou yo ta limen kawotchou devan espas kote ajan ITAG yo ye nan lokalite Dezam ki se gran katye komin Vèrèt. E sa ta pral pèmèt ke mesye ITAG yo te mete pye atè e vin diskite avèk popilasyon an. Yo mande avèk mesye otodefans e rezistans yo pou yo vide lèlye kite espas la. Sa ta pral pèmèt gwo panik nan dezam, anpil kout zam tire ki pèmèt ke popilasyon sivil lan t ap kouri pou kite espas paske yo pa t konnen kisa sitiyasyon an ye. Nou menm lè n te gen enfòmasyon an nou te fè le devwa pou n te kominike avèk de moun ki nan espas lan pou te di n kisa bagay la ye, ebyen se sa ke yo pataje avèk nou kòm detay. E sa ke n ap mande avèk otorite ki nan lapolis, nan nivo depatman Latibonit ki gen kòmand lapolis lan pou omwen wè si yo kapab gade sitiyasyon, paske si yo pa fè anyen ladan l, sitiyasyon ap rete trè difisil pou moun ki nan nivo depatman Latibonit. E jodi an, m kwè nou tout n ap dakò ke sa k ap avanse a la, li pa yon ti bagay piti. Li merite ke nou eseye donk gade sinèji bò kote nou k ap pèmèt ke nou jwenn solisyon avèk pwoblèm nan. Popilasyon an nan nivo vale Latibonit nan zòn Pon Sonde, yo estime ke otorite ki nan leta santral pa bay respè avèk pèsonn ki ap viv nan depatman Latibonit. Moun k ap mouri yo pa reprezante anyen pou yo. E rezon pou lakèl ki pèmèt ke popilasyon an te pran dispozitif nan Pon Sonde pou yo te bloke wout nasyonal nimewo 1 an nan yon sèl objektif pou te mande otorite ki nan leta santral pran responsablite ke yo genyen ki se ba yo sekirite e pèmèt moun k ap viv nan nivo komin Petite Rivière de l'Artibonite, Lyankou, Vèrèt, Lachapèl e ki petèt tonbe nan tout dènye moman yo anba kontwòl teworis Viv Ansanm yo ki kite zòn yo swa nan Kanaran oubyen nan Kwadèboukè ki pran, ki rive nan nivo depatman Latibonit. Li enpòtan pou moun yo kontinye rete kenbe avèk sinèji batay ke y ap antann pou yo fè la, k ap pèmèt ke otorite yo rive konprann paske sitiyasyon an parèt difisil anpil, anpil, anpil pou moun ki ap viv nan nivo depatman Latibonit. Kanta pou moun yo ki ap viv, ke l te nan Pon Sonde, ke moun ki ap viv nan komin Lyankou, ke moun ki ap viv nan komin Peti Rivyè Latibonit, yo estime. ke Direksyon Jeneral Polis Nasyonal Dayiti an, jodi a nou bezwen foure men nan plè a pou n gade sitiyasyon an, paske nan jan sa ap pase la, lè w tande 2 responsab nan komisarya antann pou vann espas avèk bandi, pou bandi vin pèmèt ke popilasyon l kouri kite l, enben nou pa gen dwa jodi a pou n rete sou silans, pou n pa di mesye yo, nou, se swa n ap batay pou popilasyon oubyen nou di ke n fè ansanm, nou fè yon sèl avèk viv ansanm. Paske nou pa ka rete kanpe pou n ap gade moun yo ki ap kouri, nou mete espwa sou jenn gason ki nan katye popilè yo, ki gen zam nan men yo, ki antann, ki ap batay pou pèmèt omwen ke moun yo rete ap viv nan espas yo. Bagay la konplike anpil, ki pèmèt anpil moun ap poze kesyon, èske yo dwe rete nan nivo depatman an, oubyen èske yo dwe kouri? Si y ap kouri, ki kote yo prale? Kisa ke yo dwe fè? Ki konpòtman ke yo dwe genyen? Se ansanm kesyon sa yo ke moun ki nan nivo depatman Latibonit nòmalman ap poze tèt yo jounen jodi a, ke moun nan te nan ba Latibonit, ke l te nan wo Latibonit, moun yo twouve yo nan sitiyasyon ensèten, yo pè, yo pa konnen a kiyès ke yo dwe antann, kiyès yo dwe konprann ki dwe ap ba yo sekirite fas avèk sitiyasyon ki ap evolye a. M kwè ke nan mizyè kontèks lan ke w te gade, ou pataje dèy la avèk moun ki twouve yo nan Site de Lendepandans lan o Gonayiv, on gwo depatman tankou depatman Latibonit, an tèm de sipèfisi, an tèm de demografik, nou ta ka di yon depatman konsa pou n pa gen ponpye ki ladan l, ebyen lè on kamyon sitèn k ap transpòte gaz, li tonbe, li eksploze, ebyen si te gen on sapè ponpye, li t ap pèmèt omwen ke yo te sove lavi anpil moun ki te nan espas lan, oubyen te sove de pèt ki ap eseye donk fèt nan espas la. E ou imajine si kamyon sa pa t tonbe nan espas kote se jaden ki fèt ladan l, ou ta rive konprann ki kantite dega ke l t ap rive fè, paske moun pa t ap ka etenn dife avèk ti bokit dlo. Se sa fè sila yo ki nan tout sektè òganize nan nivo depatman Latibonit yo bezwen repanse sitiyasyon an. Mèt Eno Zéphirin enstale kòm nouvo komisè gouvènman pakè Kap Ayisyen, jounen mèkredi 25 jen 2025 lan, nouvo komisè pouswit penal la ranplase nan plas sila a komisè Durand li menm ki al fè djòb pa li a nan Fò Libète. E pa bliye se te kad eskonbrit lòbèy ki te eklate nan kad pakè Fò Libète ki pèmèt omwen ke yo transfere komisè sila e menm jan e se komisè Kap Ayisyen an ki te gen eskonbrit ki se yon sanksyon ki pèmèt ke yo voye l nan Fò Libète. Ansyen premye minis sou gouvènman Jovenel Moïse lan, la n ap pale de Claude Joseph, ebyen li aranje jodi an li te prezante devan lakou dapèl nan Pòtoprens, ebyen premye minis lan li deklare ebyen plis pase 20 milyon dola ki depanse pou yo te kapab asasinen ansyen prezidan repiblik lan Jovenel Moïse, li te li fè kwè ke lajan sa a te pase pa Sendomeng pou rantre anndan peyi Dayiti. Claude Joseph deklare Jovenel Moïse, pitit ansyen prezidan Jovenel Moïse, te enfòme l sou sitiyasyon sa a e li te antann li tou ke te gen de nèg ki t ap prepare pou te asasinen l. Ansyen chèf CSPN nan kritike òdonans jij Walter Wesser Voltaire ki pa gen anyen pou wè avèk dosye sila. Selon li, se sou aksyon politik ke jij Walter Wesser Voltaire te rive kanpe. Li di pa gen verite nan sa ki gen pou wè avèk lanmò ansyen prezidan Jovenel Moïse lan e l gen pou l kapab retounen devan lakou dapèl 27 jen ki ap vini la. Malgre sitiyasyon parèt trè difisil, se vre nan depatman Latibonit n ap kesyone kisa ke lapolis ap fè, ki djòb ke yo kontinye ap fè nan nivo depatman an, men sa pa anpeche nan divès lòt zòn atravè peyi a, sitou nan Nòdès, enben lapolis yo pa kanpe. Nan Wanament, atravè Polifo, yo arete Fritznel Accélien ki gen 20 lane pou enplikasyon l prezime ke l genyen nan kidnaping ke l te fè sou Ronaldson Joachim e ki gen 14 lane nan kominikasyon ke l te genyen avèk Jeff alyas Ti Boukan. Kidnapè yo te mande 500 mil goud kòm ranson e yo ta pral desann li avèk 120 mil goud. Ebyen, misye pratikman anba kòd pou otorite lapolis ki twouve yo nòmalman nan Wanament kapab anmagazine l, chèche konnen kisa kesyon an ye, poukisa on jenn gason tankou misye ye te antann li pou rantre nan kad kidnaping anndan peyi a. Genyen Edouard Baussan, Franck Almac, Lionel Deguizenave ki dwe parèt devan lakou dapèl nan Pòtoprens jounen mèkredi 25 jen 2025 la yo te dwe ale nan kad apèl Mèt Caleb Jean Baptiste te fè e l te entèjete kont òdonans kloti chanm enstriksyon tribinal premyè enstans Pòtoprens lan te rann sou dosye sa a, ebyen mesye yo fè kwè ke y ap rapousuiv avèk dosye ki lye avèk kesyon bank yo nan peyi Dayiti, ki se Unibank. Se 13 janvye 2025 ke dosye sa a li pratikman te demare, ke Mèt Caleb Jean Baptiste te siyifye tribinal la pou eseye donk de gade kesyon an. Mèt Caleb antann pou l di ke isye yo nan yon bon batay kont enstitisyon bankyè nan andan peyi a ki pratikman kontinye ap mete pye sou kou popilasyon sivil lan, sitou e sosyete. sosyetè yo oubyen manm bank yo ki ap konnen de sitiyasyon ekstrèm difisil pandan n ap pale de kesyon ensekirite ki kontinye ap brase bil peyi a. E nan sa ki gen pou wè avèk kesyon referandòm konstitisyonèl ki ap fè chimen l la, malgre moun yo pa wè sekirite nan akò 3 avril ki te siyen, ki mete mesye sa yo k ap rache koupe anndan peyi a, yo te kwè y ap ka òganize eleksyon e y ap ka mete sekirite anndan peyi a. Jiskaprezan, moun yo ap chache sekirite, yo pa jwenn li. Men kesyon rankont ki ap fèt avèk divès sektè nan divès depatman ki gen responsablite e pou òganize referandòm konstitisyonèl yo, ebyen, selon responsab ki nan nivo depatman Latibonit, n ap pale de konsèy elektoral, konsèy elektoral ki nan nivo depatman Peterson Pierre Louis, ki rankontre avèk divès aktè ki nan nivo depatman an, ki fè kwè ke yo evalye 17 komin nan nivo depatman Latibonit yo pou gade kisa yo kab fè, èske referandòm konstitisyonèl la kapab rive fèt nan nivo depatman Latibonit. Li fè kwè komin Petite Rivière de Latibonit gen 12 sant ki pratikman pa ka evalye pa rapò avèk pwoblèm ensekirite. Li pale de komin Desalin ki gen omwen 2 sant ki pa ka evalye, men majorite sant yo, yo evalye. Li gade Dèdin ki gen on sant ak Lestè ki gen on sant kote mesye kokorat 100 ras yo ap taye banda, enben yo pa ka al evalye espas sa a. Men kanta e pou travay ke konseye elektoral Peterson Pierre Louis ki prezan nan nivo depatman Latibonit ak tout ekip li, yo fè kwè ke yo prepare balon an santre pou diskisyon yo fèt, èske moun yo pral vote e pou genyen chanjman ki fèt nan konstitisyon oubyen gade yon konstitisyon ki kap pèmèt ke pèp ayisyen an swa li reklame dwa l, paske yo di konstitisyon 1987 lan li pratikman gen yon pakèt pwoblèm ladan l, selon mesye ki pratikman ap dirije peyi a ki ap gade kesyon sitiyasyon trè difisil ke moun ap konnen anndan peyi a. Pa bliye ke gouvènman an fèk sot ratifye yon nouvo kòd penal k ap pèmèt ke yo eseye donk gade kesyon jistis anndan peyi Dayiti. Si n fon kout tèt nan Akayè pou n gade kijan sitiyasyon an prezante nan site drapo a depi yon bon bout tan mesye yo retire tradisyon sa, l pa site drapo ankò, m pa konn kijan y ap rele l paske yo pa fete drapo la ankò, se Kap Ayisyen oubyen ale nan de lòt zòn avèk fèt la. Pa bliye ke fèt ki sot fete la se plis pase 400 milyon de goud ke konseye prezidansyèl yo te debloke tou senpleman pou fèt drapo. Nèg ak zam nan Karyès fè brakaj sou divès machin jounen 25 jen 2025 lan, malgre zak sa yo ap repete prèske chak jou, pa janm gen okenn entèvansyon ki fèt pa lapolis pou deloje atoufè 100 fwa ni lwa ki ap fè egzaksyon sou ti machann yo k ap travèse wout nasyonal nimewo 1 an nan nivo Karyès. Sitiyasyon de jou an jou l ap vin bokou plis difisil pou moun ki nan pi ba nivo yo. Kòdonatè platfòm sektè nan sosyete sivil Nip lan, Delia Frantz, denonse manm Konsèy prezidansyèl tranzisyon ke yo rele KPT, li di ki fè silans kont ansanm diskisyon ki fèt sou kèk atik ki mete an danje kòd penal ayisyen an. Dirijan òganizasyon ki ap defann dwa moun nan kondane aksyon responsab yo ki pa mete tout fòs viv nasyon an chita ansanm pou yo kapab rive jwenn yon antant sou kòd penal la avan yo mete l an vigè. E pa bliye, konseye prezidansyèl kowòdonatè, li anonse gen koudeta ki pral fèt sou li, ki pèmèt ke tout polisye ki te afekte nan ansanm espas yo oblije vin fè on sèl nan espas la. Vila dakèy, pandan otorite yo menm yo kontinye ap fè lajan e popilasyon kontinye ap kouri al loje yo nan de espas ke yo rele espas debèjeman oubyen sit ki akeyi moun yo. E fòk nou di w lapli ki tonbe nan nivo depatman Latibonit pandan ayèoswa li pèmèt moun yo ki kouri kite Ti Rivyè Latibonit, ki kouri kite Pon Sonde, Kafou Pèy, yo twouve yo nan de sitiyasyon ekstrèm difisil, sitou sila yo k ap dòmi sou pak Michelet Desinòb ki twouve l nan komin Lyankou e sila yo k ap dòmi egalman nan Hollywood Night Club nan komin Vèrèt. Sitiyasyon pa ka twò bon pou yo, mande avèk otorite leta panse avèk yo paske yo fè kwè lè yo t ap dòmi sou Petite Rivière de Latibonit lakay yo, bagay la pa t konsa, menm ke yo te lakay yo, kay yo pa t desan, kay yo pa t kòrèk, men yo te dòmi alèz. Yo mande otorite yo pou omwen planifye kijan ke yo kapab retounen lakay yo. Menm jan, se menm ka figi an pou sila yo ki rete nan Petite Rivière de Latibonit ki ap dòmi sou plas Solidarite, bagay la pa t twò bon pou yo. Se anpil, anpil, anpil lapli ki tonbe. Epi vil Gonayiv te konnen e de sitiyasyon trè difisil, sitou sila yo ki nan zòn Byenak, sila yo ki nan riyèl Egalite. Monchè, dlo te pote ale anpil bagay ke yo te gen lakay yo, mete yo nan sitiyasyon ekstrèm difisil ki mande avèk otorite yo pou omwen gade sitiyasyon ki ap devlope sitou avèk sezon siklonik ki anonse la, ki petèt pa pote bon nouvèl. Fòk omwen gen de desizyon ki rive pran byen rapid pou moun ki ap chèche detay, ki bezwen konnen. Jiskaprezan enstitisyon polisyè lan, li poko vreman kominike avèk moun nan nivo depatman Latibonit. Men nou menm, nou te pran responsabilite nou yè pou nou te chèche de detay sou enspektè. Pierre Jean Philippe alyas Pipo ki te responsab komisarya Lachapèl, ki pou kounye a ap reflechi dèyè 4 miray pou prezime enplikasyon l nan atak ke bandi Taliban Mawozo yo te fè nan Lachapèl, kote yo te mete dife nan komisarya e kraze plat atè komisarya Lachapèl la. E jiskaprezan, otorite ke n te pale a fè kwè ke dcpj ap aranje swa pa elikoptè pou vin chèche gwo towo sa a. E m ta ka di se premye gwo kout nas ke lapolis fè nan nivo depatman Latibonit. Ou anvayi yon popilasyon ki de bra balanse, ou gen responsablite pou pwoteje. Li pa lòt ke vòlè. Ou pa ka rele l lòt jan non. Se vre ke l gen grad enspektè. Men kounye a, èske nou menm ki nan nivo depatman Latibonit, nou pa dwe mande pou lapolis lan pwofite fè vèting oubyen verifikasyon sou ansanm lòt moun ki gen responsablite nan nivo depatman an? Èske pa de konivans? Nan sitiyasyon ke n ap eseye donk avanse la, e mwen menm m panse ke li merite ke nou eseye donk gade e kijan sitiyasyon an pratikman ap evolye nan nivo depatman Latibonit. Men nou pa dwe gade tou senpleman, fòk nou poze aksyon. Si gen de nèg ke nou santi ki pa kòrèk, e nou pa ka kite depatman an pèdi. Wè Lwès li totalman pèdi, se 85 a 90 pousan Lwès ki nan ki sou kontwòl bandi yo. Nèg yo di tèt yo si yo pran Lwès yo kab pran Latibonit. E fòk omwen gon bagay ki rive fèt nan sa ki ap pase la. On mirak tou senpleman ke l kab rive fèt wi. Fòsin ke mesye Gran Grif yo ap fè nan nivo wout nasyonal nimewo 1 an e fòsin mesye Viv Ansanm yo ap fè pou kite depatman Sant ke yo kontwole depi yon bon bout tan la, li pa fèt de gre pa yo. Li se yon antant ant Gran Grif avèk mesye Viv Ansanm yo. Paske yo menm yo gen objektif pa yo. Se vre, nou dakò ke yo gen anpil pwisans nan nivo depatman Latibonit. Sonje ke mesye yo dakò, yo twouve yo nan yon sitiyasyon, se egzaksyon anplis ke yo dwe fè. Pou pèmèt ke moun dakò ke yo sipè, ki ka pèmèt ke Leta dakò vin negosye avèk yo. Y ap eseye donk fè egzaksyon. Se premye komisarya ki kraze nan nivo depatman Latibonit. Alò gen ki te andomaje, tankou Ti Rivyè. Men Lachapèl li kraze nèt. Aprè Lachapèl fin kraze, si w pèmèt, nou ka ale Dezam kounye a la, pou n gade avèk moun yo, pou n di w kisa ki genyen. Paske mwen gen de moun ki sou Dezam ki pratikman ap enfòme nou. Presyon an wo anpil nan minit ke n ap pale a. E sou lòt bò a, si l ap avanse vini konsa, èske si mesye Gran Grif yo te gen pozisyon oubyen mesye Kokorat 100 Ras yo, yo pa t de konivans, yo pa t dakò sa k ap fèt lan, m kwè ke yo t ap gentan pran pozisyon kont li deja, yo t ap fikse pozisyon yo. Okontrè, y ap gen fyète pou mwen menm, selon sa ke m konprann. Nou se Antèn 1 Nouvèl.